Eh! Alelouya! Amen! Ay, ay, ay. Don an pran m wi. E gade, m tèlman renmen danse don. M genlè e legliz mwen m pral gen kounya. M pral fè legliz mwen. M ap mete de senbal ladan l. Paske an Ayiti depi w wè nèg la ka di jan 3 sezi pastè. E kraze mesye. Bon m pa konn anyen m pral pastè sa m pral bay moun yo. Oh, gade yon bèl ti nègès. Gade yon krèm timoun mesye. Nèg kraze mesye, m pral pran pòz m avèg. Satan mèt tante m jodi a. Ban m fon peze y. M pral pran pòz m avèg jodi a. Depi m avèg li pa ka tire m kou. Oto gason, ann ale. Depi m avèg, li pa ka tire m kou. Repentez-vous! Jezi ap tounen. Men si m avèg repanti, si m avèg, si m avèg, si m avèg. Oh, ayayay. Pa mwen kote m ap pase wi papa. Ayayay. M santi gon bagay la. Bonswa entèl, kòman w ye? Kòman w ye? Ou asepte Kris deja? Non, m poko fè sa. Ah, radòt! Ou poko fè sa? Kiyès ou ye menm? On ti nègès ou ye oubyen? Ou bon menm lajan, m ap gade la, ou asepte Jezi? Wi, m gen Jezi. Epi de je pete. Ah, mwen menm de je m ki pete, e pa nan vòlò non de je m pete. E pa nan kase kou moun non de je m pete. E radòt, vin non ti pitan wi. Vini, vini, vini. E pa nan, e pa nan. Kote w ye la menm? Kote w ye la? Jesus! Jesus!